Kote ou jwenn, hey! Kote ou jwenn? Hi tout abòne mwen yo, salitasyon a ou menm kap gade video sa ki poko abòne men ki pral fè sa kounya. Pandan map pale a la guys, gade anba video a kote ki make abòne a, klike sou li. Epi aktive ti klòch la pou YouTube kapab notifye w chak tan mwen lage yon nouvo video. Video jodi a guys se yon kesyon repons. Mwen te poste yon status sou Instagram, sou Facebook, sou WhatsApp. Mwen te mande fanatik yo pou yo te poze m kesyon. Epi, m ap reponn yo nan yon videyo. Alò, mwen pral eseye reponn kèlke kesyon. Gen de kesyon m pa ka reponn. Paske moun yo tèlman dezòd, gen de kesyon yo poze m mande. M mande poukisa yo poze m tout kesyon sa. But anyway, m pral reponn sa ke m ka reponn. Sa m pa ka reponn yo. M ap kite l. Oubyen m ap reponn moun sa an prive. Ok? Premyè kesyon. Ki pi move moman ou viv e ki pozisyon w pou w pa janm reviv moman sa ankò? Pi move moman ke mwen viv nan lavi m, se ke mwen te share apartment avèk on moun. M kwè sa m ap vin avè l nan story time lè ke chanèl la pi gran. Ya, m te share apatman avèk yon moun, sa te fini trè trè mal. Desizyon ke m te pran pou sa pa janm rive m nan lavi m ankò, m te di m p ap janm pataje apatman avèk moun. Ok? M lwe kay mwen pou kont mwen. Mwen rete avèk sè m. Ok? Dezyèm kesyon. Salut kijan w ye? Mwen byen gras a Dye. Gras a Dye mwen trè byen. Kòm nou kapab wè m. Ok. Twazyèm kesyon. Èske ou fiyanse? Non. M poko fiyanse. Èske w gen pitit? Èske w marye? Non. Mwen poko gen pitit, mwen poko marye. Ok. Ki koulè prefere m? Si w ap gade chanèl sa lontan, ou ta sipoze konn koulè prefere m. Men si w poze tèt ou pa konnen, koulè prefere m se jaune, jaune citron. M renmen koulè sa amò. Ok. Èske ou gen best friend? Of course m gen best friend. Li ap viv usa. E kilè wap marye? Bondye ki konnen. Sèl Bondye ki konnen kilè map marye paske mwen menm mwen pa konnen kilè map marye. Kòman ou ye? M reponn kesyon sa deja mwen trè byen. Poukisa ou ouvri chanèl YouTube la? Mwen te di sa nan premye video ke m te fè a sou chanèl sa. Mwen ouvè chanèl YouTube la se paske mwen anvi gen yon lòt famiy. Paske nou menm nou se yon famiy pou mwen. Lè ke mwen anvi pale, lè ke mwen anvi pataje yon bagay ki te rive m nan vi m, ki tris oubyen ki funny. Pou m kapab gen moun pou m pale. Yes, m gen fanmi, m gen sè, m gen frè, but chita la m ap pale ansanm avè nou an, se yon lòt bagay. Mwen santi m byen, m renmen l, e sa k fè m fè l. Ok? Konbyen mennaj ou pase deja? M pase 3 mennaj deja, ok? 3. Moun ki bò ou ye? Mwen se moun Pòtoprens, paske m fèt Pòtoprens. Pou moun ki ap swiv mwen nan lòt peyi yo, m se moun Ayiti. But m fèt Pòtoprens. Ok? Quelle est ta passion dans la vie? Se travay mwen, business mwen. Aprè sa, se nou menm, YouTube. Paske m renmen nou, jan ke m di nou an, mwen renmen nou e ke mwen enjoy sa m ap fè a. E m panse se 3 bagay sa yo ki pasyon m nan vi an. Kote ou jwenn Hey! Kote ou jwenn bèl. tèt, m pap di sa l di a non. Kote ou jwenn bèl tèt dèyè sa? E pa dèyè non l di guys. Mwen di dèyè paske e konsa m ka reponn mwen menm. Umm Bondye k ban mwen l. M kapab di sa tout fanmi m gen gwo dèyè, so m gen gwo dèyè, m pa konnen. Bondye k ban mwen l. Umm Èske mwen anvi Bon, èske nou serye guys? Sa e kesyon pou n ap poze moun? Hein? Èske mwen anvi fè l avè w? Non, m pa anvi fè l avè w paske m pa konnen w, ou pa konnen m. Kijan m ta fè anvi fè l avè w? Non, I'm sorry. Pou ki kesyon ankò? Èske ou toujou renmen m? Sa se sur se yon ex ki poze kesyon sa. Èske m toujou renmen w? Non. M panse si m te toujou renmen w e ke w te toujou renmen m, nou t ap ansanm toujou. Pwen. Ki lòt kesyon ki gen ankò? Poukisa ou pa janm prank Nay? Map prank li wi prank yo ap vini nou mèt tann. Yes yo te prank mwen deja, m te di yo, m te pwomèt nou ke map remèt yo prank lan, m poko paske l pa fasil epi kèm, kèm pa pèmèt mwen fè prank timoun m pa konn sak fè sa. Kèm pa pèmèt mwen fè prank sou moun, m te ka gentan fè pil prank deja, ou konprann, but. M genlè twò sansib e sak fèm poko men map fon jan kanmenm bon menm sim ta eseye fè prank lan li pa pase map lagel pou nou ok paske m te pwomèt nou sa fòk mwen fèl. Kilè wap montre manmanw sou chanèl la? Mwen te fè yon vlog deja avèk paranm yo. Malerezman manman m pat la, lè l vin vini an li te gentan two ta, se sak fè m pat mete l, m panse ke nap rekonèt manman m soon ok. Next question. Eske mwen vwayaje deja? Wi, m vwayaje deja, menm si m pa ale nan peyi ki twò twò lwen yo, men m fè ti vwayaj ke mwen kapab, ok. Si wap gade chanèl la tou, bon petèt kesyon sa se yon moun sou Instagram ki poze m li, but ki pap swiv mwen sou YouTube. Paske si moun nan ap gade chanèl la lontan, li ta sipoze wè ke mwen konn fè kèk ti vwayaj ki pa two lwen. Eske gen lòt kesyon? Yes, gen lòt kesyon guys. Bon, jan ke m te di nou an, m pap ka reponn yo paske yo two bizarre. Yo two bizarre, m pa ka reponn kesyon sa yo an piblik, ok? M konnen kijan Ayisyen ye, yo dezòd. Yo dezòd, mwen te atann mwen ke m pral gen jan de kesyon sa yo, but si moun sa ki poze, si moun sa yo ki poze kesyon sa yo ap gade videyo a kounye a, m ap fè w konnen ke m ap reponn ou an prive. Ok paske e pa tout bagay m ka di an piblik ok mwen m respekte fanatik mwen yo m respekte lanmou ke yo gen pou mwen ok m pa ka nèt rete la pou m ap lage nenpòt pawòl nan figi yo epi lè m te di poze kesyon m pa t mande jan de kesyon sa ok please. M panse video ap kanpe la. Si nou te enjoy video sa bal yon like. Guys, si nou gade video a nou pa like li, nou pa kite yon kòmantè, mwen pap konnen si nou te pase. M toujou di nou sa nan video m yo, lè nou gade video yo, pou nou fèm santi ke nou gade l, bal yon like. Epi pataje video a, fè yon lòt moun gade l. Epi kite yon kòmantè. N ap wè ankò trè byento nan yon lòt video. Bye bye! Mwah!